Bonjour, bonjour, jodi a m parèt avèk yon nouvo tutoriel pou nou ki trè enpòtan. Yon tutoriel tout moun t ap mande, tout moun t ap chèche. Se kisa l ye? Bon, nou konnen de nos jours, Microsoft mete yon restriksyon sou ansyen òdinatè yo, ou pa gen aksè avèk Windows 11 lan san ke ou pa achte yon lòt òdinatè, san ke ou pa upgrade, san ke ou pa chanje sistèm ou. Bon, toujou gen yon solisyon, n ap travay, n ap panse. Jodi a m parèt avèk yon nouvo tutoriel pou nou, pou montre nou kòman pou nou pirate nenpòt ansyen òdinatè pou nou enstale Windows 11 lan sou li konplètman san pwoblèm, san restriksyon, san pwoblèm, san difikilte. Bon, si toutfwa sa enterese w, pa bliye kite yon kòmantè anba tutoriel lan, abòne, like, pataje. Kit ou te gen yon desktop oubyen ou te gen yon laptop, e mwen parèt avèk yon seri de fòmil. M pral montre nou kòman nou kapab krake ansyen òdinatè la pou mete Windows 11 sou li. An nou fè yon zoom pou n ale pi pre sou desktop sa ki gen Windows 10 enstale sou li. M pral montre nou kòman pou nou fè pou nou enstale Windows 11 sou li. Bon, ann ale sou machin pa m nan. Mwen prale nan ikòn sa, m ap fè yon klik dwat sou li pou m montre nou ki Windows mwen gen sou machin nan. Ok, si n ap gade la, n ap wè ke mwen gen Windows 10 lan ki enstale sou li, yon 10 Pro dènye vèsyon an. E si n ap gade tou, n ap wè mwen gen 8 giga RAM, memwa RAM nan ki enstale la, m gen 8 giga RAM sou machin sa. Mwen konseye nou fè jan de enstalasyon sa sou yon machin ki gen 4 giga RAM minimòm. Men si l gen 8, li pi bon toujou. L ap pèmèt machin ou fonksyone pi rapid, pi nòmal, san difikilte avèk Windows 11 lan. Bon, an nou rantre nan sit Microsoft la, ok. Pou sit Microsoft la, m ap mete link lan anba deskripsyon videyo a pou nou kapab klike sou li, pou nou rantre san difikilte. L ap dirije nou nan paj sa, téléchargement de Windows 11. Nòmalman, n ap jwenn mwen gen 3 bouton anlè a la, m prale nan avan dènye a. M ap seleksyone Windows 11 lan, multi édition an, e fichye ISO. E nou pral telechaje yon fichye ISO e k ap pèmèt nou dewoule enstalasyon an. Fichye sa, fòk ou gen yon DVD omwen 8 giga oubyen yon pendrive 8 giga pou enstale l. M pral montre w kòman pou w dewoule enstalasyon an, tout pwosesis yo, tou sa, kòman sa ye, kòman sa pa ye. Nou pral swiv ansanm avèk mwen telechajman an avan tou. M pral klike nan telechajman. Kounye a la, lè w al nan telechajman, li vin ouvè yon lòt fenèt pou ou. Ou pral chwazi nan ki lang ou vle Windows ou an, nan ki lang ou vle òdinatè w la, si se anglè ameriken, anglè entènasyonal, arab, bulgar, chinwa. Sa pral depan de ki lang ou menm ou vle l ye. Men mwen menm, m ap chwazi anglè, anglè Etazini. M ap konfime. M ap konfime, menm kote m ap konfime a, e n ap pran opsyon 64 bit. 64 bit, e pa bliye fòk òdinatè w la li 64 bit, fòk se pa 32 bit. E n ap download li. E m ap chwazi ki kote m vle download li, ok, m ap download li mwen menm nan desktop la, sou ekran an. Apre sa m ale nan save. Ok, pwosesis download la i prale la. Nou, n ap retounen nan moman pou montre nou kòman pou nou kapab kreye kle USB a. Mwen pral itilize kle USB sa, pendrive sa pou m kapab mete enstalasyon Windows la. Nou pral swiv pwosesis yo ansanm avèk mwen. E pa a pa pou nou wè kòman nou prale enstale Windows lan dabò sou yon pendrive. Bon, ann ale, Windows la deja fin download, kounye a la nou gen fichye ISO a. Nou prale download yon lòt lojisyèl pou nou kapab kreye kle USB an, pou n ka gen aksè pou nou fòmate òdinatè la. Nou prale, n ap jwenn, m ap mete link sa anba deskripsyon an tou. N ap klike sou li, n ap bagay, nou prale nan Rufus lan. E yon lojisyèl ki rele Rufus, n ap telechaje l. Imedyatman nou telechaje l, se li menm ki pral pèmèt Se li menm ki pral pèmèt nou kreye kle USB an pou nou kapab, se li menm ki pral pèmèt nou kreye enstalasyon Windows lan pou nou kapab fòmate machin nan pou nou mete Windows 11 lan sou li. Imedyatman m ap ouvè li. Ok, n ap jwenn Windows mwen an li menm li an pòtigè, se sa k fè bagay yo parèt an pòtigè, men nou menm nou p ap gen difikilte kèlkeswa lang Windows nou an ye, n ap deja konprann. La a, l ap di w pou w ensere fichye iso a. W ap klike sou Select. Mwen te mete pa m nan sou ekran, ou menm ou pral chwazi kote ou te mete pa w la. W ap nik ouvè li. Imedyatman ou fini, kounye a ou pral chwazi kle USB osinon pen drive ou te gen pou mete pa w la, pou mete enstalasyon Windows la. Ok, mwen, pou mwen menm li deja seleksyone pen drive mwen an. Osinon ou menm ou prale klike la. Depi ou mete pen drive la, w ap wè l parèt otomatik. Si gen plizyè, w ap jis seleksyone pa w la nan pati anlè a la. Ou prale nan Start. Pa m nan parèt inisyal paske se an pòtigè l ye. Klike. L ap di w ke tout kle USB a prale, pen drive la prale fòmate, ke tout bagay prale sòti sou li, bagay, w ap jis klike sou OK. Ok. W ap kite l mache jiskaske enstalasyon an fini, jiskaske l prè. Kounye a nou pral rantre, lè li fini nou pral rantre nan pwosesis pou nou chanje òdinatè la pou nou mete Windows 11 nan sou li. Koulye a zanmi m yo, kle USB a deja fòmate e nou rete dènye etap la ki se fòmate òdinatè nou an. An nou swiv pwosesis yo ansanm avèk mwen ki se yon pwosesis pi ki trè trè fasil kote nou pral aplike fòmil yo pou nou kapab pirate sistèm ansyen òdinatè nou an pou nou mete Windows 11 lan sou li san difikilte. An nou fè yon zoom nan ekran an pou nou swiv pwosesis yo ansanm avèk. Bon, pou n ale pi lwen nou pral franchi dènye etap la. Se kisa l ye? Se start òdinatè w la. Se start òdinatè w la. Apre sa, ou prale, pandan l ap start, ou pral chèche kontwòl e boot lan, boot menu an. Pou òdinatè pa m nan se F11. Gen òdinatè ki se F9, genyen se F12, e genyen se kle exit lan. Sa vle di, exit lan, sa vle di chak òdinatè genyen fason pa li pou chèche boot menu an sou li. Mwen pa m nan se F11, kounya, alèd de sa mwen pral chèche kle USB ki gen enstalasyon an sou li a. Imedyatman mwen jwenn li, m ap jis klike sou, m ap jis klike sou Enter nan klavye a. Ok, si n ap swiv ansanm avèk mwen la, n ap jwenn e nou kòmanse nan premye etap lan. Li ba ou e lang e keyboard time. W ap jis ale nan next. N ap pase mouse lan nan next. Nou prale nan install now. Li di w ke setup la ap demare. An nou swiv pwosesis yo. L ap mande w pou w enstale yon kle Windows. W ap di ou pa gen kle. Apre sa, ou pral chwazi, li ba ou yon lis Windows. Pa bliye se te yon ISO multi edisyon nou te chwazi. E mwen konseye nou mete Pro a, ki pi bon. Nou fè next. Kisa l di w la? Li di w konsa Windows pa rankontre minimòm bagay yo mande pou enstale Windows lan sou li an. Nòmalman, e jan mwen di nou an la, se yon ansyen òdinatè li ye, li pa pèmèt ou enstale Windows 11 lan sou li. Microsoft mete restriksyon sou tout ansyen òdinatè yo, tankou jan mwen te di w lan. Yon fason, si toutfwa ou bezwen gen aksè avèk Windows 11 lan, ou sipoze chanje l. Nòmalman, nou gen de fòmil nou pral itilize pou nou kapab pirate sistèm ansyen òdinatè la pou nou mete Windows 11 lan sou li. Premyèman, nou prale nan Shift F10 nan klavye a. Shift plis F10 alafwa, an menm tan. Ok. Li ouvè yon kòmand pou ou. Ou pral tape regedit. Regedit, ou prale tape sou li nòmalman. Apre sa, w ap peze Enter. E ou prale nan HKey an, local machine nan, ou prale klike ladan l. Ok. Imedyatman ou klike ladan l, ou prale nan sistèm. Pa bliye fè tout pwosesis yo pa a pa. Imedyatman ou ale, ou klike nan sistèm. Imedyatman ou ale nan sistèm, ou prale nan pati blanch lan, w ap fè yon klik dwa sou li. Ou prale nan nou. Ou pral fè yon klik dwa sou li, ou prale nan nou. N ap kreye yon kle. La li kreye, li ba w espas pou kreye yon kle, ou pral ekri lab config. La kounye a la nou prale nan lab config. Nou pral kreye yon nouvo kle ki se lab. Config. Pa bliye ekri lèt yo majiskil. Premye lèt yo majiskil. Imedyatman ou fin kreye lab config lan, ou pral kreye yon nouvo kle ki se diwèz 32 bit. Ki se diwèz 32 bit, nou pral rele li bypass TPM check. Pa bliye. Pa bliye ekri premye lèt yo majiskil. TPM nan tou majiskil. Bypass TPM check. Ou peze Enter, ou pral kreye yon valè pou li, modifye. W ap retire 0 a, w ap ekri 1. Ok. Ou pral kreye yon lòt kle ankò. Nan DWORD 32 bit lan. Ki rele Bypass Secure Boot Check. Pa bliye mete tout premye lèt yo majiskil. Bypass Secure Boot Check. N ap retire valè 0 a, n ap ekri 1. Ok. Imedyatman ou fin fè l konsa, ou ka jis fèmen fenèt la pou nou pouswiv avèk enstalasyon an. Nou prale nan Save. M pa menm kwè nou bezwen ale nan Save non, depi w exit li, depi w sòti l ap save. N ap fèmen pati sa. N ap fèmen pati sa. N ap fèmen sa. Nou prale pouswiv avèk enstalasyon an. N ap kontinye. N ap di ke nou pa gen yon kle pwodui. N ap chwazi Windows 11 Pro. Next. Si nou gade la, n ap wè ke Windows ba nou pase kounya. Windows ba nou pase, li rekonèt sistèm nan kòm yon nouvo machin. Li rekonèt sistèm nan kòm yon nouvo òdinatè. E an nou swiv pwosesis yo. La n ap jwenn mwen gen plizyè patisyon, nou menm sa pral depan de nou menm. Mwen gen patisyon m ap siprime, genyen m p ap siprime. Sa pral depan de nou menm. Kòman nou menm si n ap siprime tout patisyon yo, genyen se patisyon mwen gen dosye enpòtan sou yo. Sa m ap siprime, m ap siprime, sa m p ap siprime, m p ap siprime. Ok, m gen 2 patisyon anlè a, se yon patisyon, sa se yon patisyon 1000 jiga, sa se yon 500 jiga, m gen done enpòtan sou yo. Sa, e sa m p ap siprime, m ap jis fè next. 90. 100%. L ap kontinye rès pwosesis enstalasyon yo. Nòmalman, pa bliye nan pwosesis enstalasyon Windows la gen pou redemare plizyè fwa. Windows la prale redemare. Nou gen òdinatè la ki redemare ankò. An nou swiv pwosesis yo, pa bliye m te di nou ke l ap redemare plizyè fwa. La nou gen Windows 11 lan ki deja sou machin nan. Windows 11 lan deja sou machin nan. Kounye a nou pral swiv pwosesis yo, nou pral chwazi rejyon, nou pral konfigire machin nan nòmalman. Ou pral konfigire l selon rejyon ou ye a. Si se Ayiti ou ye w ap mete Ayiti. Mwen pran Brezil. Klavye m gen an se yon klavye, li pa klavye US, se yon klavye brezilyen. Mwen panse ou n ap konnen ki klavye klavye nou an ye li menm. Si se klavye ameriken, majorite klavye Ayiti yo se klavye ameriken. Si se klavye franse li ye, konfigire l sou klavye franse. Ok, kounye a ou pral mete yon non pou òdinatè la. Ou pral mete yon non pou ka pouswiv. Next. An nou pousuiv avèk pwosesis lan. E sa ou pral konfigire machin nan swa pou yon lekòl osinon pou yon pou travay osinon pou itilite pèsonèl. Mwen m itilize l pou itilite pèsonèl. M ale nan swivan. Li mande m yon kont Microsoft. Youn nan rezon ki fè l mande m kont Microsoft la, se paske mwen genyen yn enstalasyon entènèt sou machin nan. Men si w pa t genyen, pa t ap mande w. Men ou kapab kreye youn tou si w pa genyen. Kòm mwen, mwen deja gen yon kont Microsoft. M ap mete l, m ap fè next. Mwen deja rantre kont Microsoft mwen an sou li. Mwen fè next. Kounye a m pral kreye yon pin. Pin nan se yon password. M pral kreye yon pin 4 chif ki pou pèmèt mwen rantre sou òdinatè m nan navige san pwoblèm. Si m pa vle kreye pin nan tou, m ka pa kreye l. Sa pral depan. M ap kreye pin nan. Bon, nou ka remake la, nou gen Windows 11 lan sou machin nan. Nou ka remake la, nou gen Windows 11 lan, men meni an, men kòman l prezante. Lè w. Pa bliye, se te yon plezi pou mwen pou m te montre nou kòman pou nou rezoud pwoblèm sa, pou nou te enstale Windows 11 lan sou machin nou. Pa bliye, pataje, like, abòne. Se te yon plezi pou mwen pou m te montre nou, pou m te pataje eksperyans sa ansanm avèk nou.